Ou wè m tande yo di moun pa achte figi moun, e pa mari w. Madanm ou, mari w achte figi l. Si w te vle pase yon leson pou l te konprann, ou wè l kenbe dyanm la, l pa vle konprann, monchè, degaje w kou w konnen, mande padon. Menm si se li ki te koupab, wi. Mande l padon pou w ka jere sware a pou dyab pa vin bon sou nou. Madanm sa, evanjelis la renmen nouvèl. Madanm sa, mari l vin vè li menm, men te gen yon pwoblèm li pa vle bay mari a, sa w konnen konnen. L al dòmi, li wè gen yon mesye ki vin fè sèks avè l. Li kontan, li rejwi. Depi lè sa, mari a pa vle wè l. Li nan levanjil. Li nan levanjil, mari a nan levanjil, wi. Se ke pandan l refize bay mari a, dyab la tou vin pran l kòm fanm. Depi lè sa, se dyab la k mari l. Jiskaske yo pa t gen pitit, m lonje men Bondye bay pitit. Men mesye a pa tounen vin jwenn li.